Lèzetazini Damerik ap fè fas ak yon gwo kriz nan moman an la. Etazini Damerik se peyi kote ka maladi k ap fè raj nan mond lan ap ogmante pi plis. Se de sa nou pral pale jodi an, swiv videyo sa. Mwen salye tout moun, mwen kontan paske w fè chwa pou w swiv chanèl sa, mwen kontan paske w fè chwa pou w asiste videyo sa, byenvni ou lakay ou. Mèsi pou fidelite w ak atansyon w, byenvni nan devlopman videyo sa. Nou pral pale egzakteman de maladi k ap fè raj nan mond lan, espesyalman sou sitiyasyon Etazini Damerik. Etazini Damerik se peyi nou tout konnen premyè pisans nan mond lan. Se peyi ki gen anpil posibilite, ki gen anpil mwayen nan men l pou l fè fas avèk nenpòt kriz ki ta poze. Men Etazini Damerik nan moman an la ap fè fas avèk gwo defi sa ke yo poko kapab kontwole jiskaprezan ki se maladi nou konnen k ap fè raj nan mond lan. Daprè enfòmasyon yo, Etazini se peyi kote ke ka yo ogmante chak jou pi plis. Nan yon sèl jou, yo detekte 18 000 ka de maladi k ap fè raj la. Donk, si yo detekte ka sa yo, se de ka ki konfime. Nan moman n ap pale a la, chif yo bay ke Etazini Damerik genyen anviwon 85 000 ka de maladi sa a ki yo menm konfime Ozetazini Damerik. Prezidan ameriken an, Donald Trump, li voye jete estatistik sa a, paske Etazini vini an premye, Lachin vini an dezyèm, Itali, kote gen plis moun mouri nan mond lan, vini an twazyèm pozisyon apre Lachin. Donk, bagay sa a lage anpil tèt chaje Ozetazini Damerik. E Donald Trump, nou konnen ki te fè deklarasyon semèn pase a. Donk, li te di ke li ta vle pou ke yo retire restriksyon yo mete sou moun yo pou moun yo pa soti a, pou moun yo rete lakay yo a. Men, n ap mande èske sa li pral posib lòske nou konnen ka yo ap ogmante chak jou pi plis. E OMS fè konnen ke Etazini sou wout pou l tounen episant maladi sa a. Donk, si l sou wout pou l tounen episant maladi sa a, donk sa vle di ka yo se ogmante y ap ogmante chak jou pi plis, ta dwe genyen plis dispozisyon ki pran pou frennen maladi sa a. Nou konnen gen anpil rechèch medsen ak syantis k ap fèt pou ke yo kapab dekouvri efektivman yon remèd pou maladi sa a. Donk, yo te pale afè klorokin nan, donk nou konnen Donald Trump li menm, li pale de sa deja. Donk, jiskaprezan, poko gen anyen e ki konfime sou kesyon vaksen oubyen remèd pou maladi sa a. E sitiyasyon kontinye ap dejenere paske ka yo kontinye ap ogmante. Donald Trump, li deside ke pou l fè relans ekonomi peyi a, donk paske yo kwè ke stabilite nan ekonomi peyi a, se yonn nan bagay ki kapab ede konbat maladi sa a. Autre chose ke m vle sinyale pou nou, maladi sa a li genyen konsekans sou tout aktivite ameriken yo ki paralize paske nou konnen Etazini Damerik ap prepare, t ap prepare, dizon, eleksyon prezidansyèl, donk pou fen ane a. Donk sa a genyen konsekans sou preparatif eleksyon prezidansyèl yo kote ke aprè deba ki te fèt ant ansyen vis prezidan Joe Biden avèk senatè Bernie Sanders ki se 2 kandida ki anfas pou deside kiyès ki pral kontrekare kòn yo avèk Donald Trump nan eleksyon prezidansyèl 2020 yo. Donk, moun sa yo, yo pa kapab fè deba ankò paske yo pa jwenn atansyon piblik lan, yo pa jwenn atansyon elektè ameriken an pou yo vann pwogram yo akoz maladi sa a k ap fè raj nan mond lan, espesyalman kounye a Ozetazini kote ka yo pa sispann ogmante. Ansyen vis prezidan Joe Biden, li mande prezidan ameriken an pou l bay laverite, pou l pale pi klè avèk pèp ameriken an, pou ke li bay pèp ameriken an verite pèp ameriken an bezwen an, mete politik lan de kote. Li di li ta dwe kite ekspè yo pale paske lè ekspè yo te wè menas ki genyen avèk swit ak maladi sa a, li menm li te di maladi a sou kontwòl. Donk, nou ka konprann kòman sitiyasyon an li ye, yon sitiyasyon konplike. Donald Trump pa wè enterè pou ke yo ta anile eleksyon yo, li menm li ta vle ke eleksyon yo reyalize. Donk, Donald Trump pa wè enterè pou eleksyon yo, yo ta anile, tankou jan sa prevwa fèt, kèk eta ta swete anile eleksyon yo. Donk, men sitiyasyon lemond twouve l jodi a. Men sitiyasyon gran peyi ap fè fas jodi a. Donk, maladi sa, li pa gen klas, li pa gen ran, li pa gen peyi, ok? Donk, maladi sa, donk, se sèl Bondye ki konnen ki kote n ap rive avèk maladi sa. Se konsa lemond prale jodi a. Antretan, n ap di w ke genyen gouvènman ameriken an ki pran desizyon pou yo rapatriye yon gwoup ameriken ki te an Ayiti. Donk, yo rapatriye yon gwoup ameriken ki te an Ayiti, malgre sitiyasyon an li konplike Ozetazini kote ka yo pa sispann ogmante, men yo pran desizyon pou yo fè yon vòl soti Ayiti avèk yon gwoup ameriken ki te an Ayiti. Gen ameriken ki t ap viv lontan an Ayiti. Gon ameriken ki di li gen 48 an l ap viv an Ayiti. Donk, se maladi sa ki te ka fè l kite Ayiti. Si se pa t maladi an, li t ap rete an Ayiti toujou. Men l ap byen kontan pou l dòmi Ozetazini Damerik, pou l wè fanmi li. Donk, piske fanmi l te toujou swete ke li rantre Ozetazini, paske lemond pè, lemond ap fè fas ak gwo defi sa, maladi sa ki se yon gwo menas pou mond lan. An Itali, se tèt chaje. Itali se rekò Itali ap bat. Itali bat yon rekò kote ke nan yon jou pou yon lòt, Itali genyen anviwon 1000 moun ki mouri. Donk, chif egzat lan se 969 moun ki mouri. Donk, se yon bilan ki trè, trè lou. Donk, se di. Lafrans deja genyen 2000 moun mouri. E Etazini Damerik nan moman n ap pale a li menm, li genyen anviwon 1500 moun ki deja pèdi lavi yo swit ak maladi sa a. Donk m panse ke nou tire pwofi de videyo sa a. Si nou te renmen videyo sa a, pa neglije kòmante, di m sa nou panse. E pa neglije pataje videyo sa a pou nou. Pa neglije osi abòne sou chanèl la. Non pa m se Elmuler Janvier. N ap kwaze touswit nan yon pwochèn videyo.